Yè madi 9 avril 2024 la, USCIS li menm, li lage anpil benefisyè ayisyen nan pwogram Biden nan nan gwo tèt chaje. Kote ke USCIS li menm, li voye yon pil imèl bay benefisyè ayisyen sa yo ki se not confirm. Kote ke gen anpil ayisyen ki t ap tann de janvye a lòt mwa yo, yo menm ki resevwa imèl sa ki se not confirm. Ebyen, aprè USCIS li menm, li fin fè gwo dega sa sou moun sa yo nan pwogram Biden nan, kote ke li voye imèl bay moun sa yo ki se not confirm, gen yon seri de moun ki te la ap tann depi 1 an, depi kèlke jou, ebyen moun sa yo menm yo voye imèl not confirm ba yo. Ebyen USCIS li menm kisa li deklare? Li fè konnen moun sa yo ke yo voye not confirm ba yo a, se pa yon pwoblèm pèsonèl ke yo gen avèk moun sa yo, men se paske genyen twòp case ki anndan USCIS, ebyen y ap netwaye anndan, y ap retire onpe nan case sa yo. Ebyen, devèn pou ou menm, yo kapab ap retire, se sou ou yo tonbe, epi boum, yo mete w deyò. Epi USCIS ale pi lwen pou li fè konnen se pa pwoblèm sponsor, se pa paske moun ki te file pou a li menm li pa gen ase lajan, men se netwayaj ki ap fè nan sistèm nan ki fè yo voye not confirm bay yon pakèt moun konsa. Nan moman ke n ap pale a, nou konnen gen anpil moun ki vrèman tris, ki vrèman avèk dlo nan je, paske gen moun ki gen 1 an 3 mwa, 1 an 4 mwa ap tann, gen moun ki gen plis pase 1 an, gen moun ki gen 9 mwa, 10 mwa ap tann, men USCIS li menm, li lage l san filtè, kote ke li voye email not confirm bay moun sa yo. Sa mwen menm mwen kapab di w, menm si sponsor la li menm li ta fè milyon 20, sa pa anpeche ke nan moun USCIS ap tape, nan moun ke l ap mete deyò yo, li pa ka pase men pran w. Sa vle di, si chans pa w li pa pase men pran w, se yon chans. Men konsa tou, USCIS li menm, li kapab pase men pran w san ke ou menm ou pa t atann. Ebyen, yè ki te 9 me a, yè madi a, USCIS lage anpil tristès, anpil kouri, anpil dlo nan zye bò kote benefisyè ayisyen nan pwogram Biden nan ki t ap tann depi yon bon moman. Mwen konnen nou tris, mwen konnen sa li menm li vrèman fè nou mal, men m ap di nou kouraj, sa pa vle di lavi fini. Nou kapab rekontakte sponsor nou an pou li menm li re-aplike pou nou. Men nan moman ke n ap pale a la, mwen menm pou sa ke mwen te wè, mwen te wè anviwon 188 moun, USCIS sèlman konfime 21 moun, li anile 167 case nan moun sa yo. Mwen wè 188 moun, li konfime sèlman 21 moun, li anile 167 moun yo voye not confirm ba yo. Alò, nan 188 moun sa, mwen pa di se sèlman 188 moun sa ki te anndan, men nan sa ke mwen te wè, nan 188, yo apwouve 21 epi yo elimine 167 nan moun sa yo. Sa vle di USCIS li menm, li di l ap fè netwayaj, devèn pou ou, netwayaj la kapab pase sou wout dirèk, kote ke yo voye not confirm ba ou ki te gen 1 an, plis ke 1 an ap tann, sa vrèman tris lakay benefisyè ayisyen yo nan pwogram Biden nan. Se te enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou. Nou te vrèman kontan fè rechèch pou nou pote enfòmasyon sa pou ou. N ap mande w abòne, like, pataje, kòmante. Se te Winsley. Mwen te kontan avèk ou nan videyo sa.